M salye tout fanatik Super Wa Loto pou sware a la ki se 2 mas 2023. Nòmalman zanmi m nou pral gade kòman nou kapab ba ou 2 grenn boul ki trè pwisan, 2 grenn boul ki ta sipoze tonbe, 2 grenn boul ki pa gen mank ladan l pou sware 2 mas 2023 sa. Eskize m. Ou menm si w fenk tonbe sou chanèl sa zanmi m, ou fenk tonbe sou chanèl sa zanmi m, pa neglije fè sa zanmi m, se abòne, like, pataje. Pataje videyo sa pou nou zanmi m sou gwoup WhatsApp, sou gwoup Facebook, pataje l sou TikTok, sou Instagram, sou Twitter, tout kote nèt zanmi m. Se sèl fason ke ou kapab ede nou. Paske nou menm, nou disponib pou nou ede w chak jou. Depi nou jwenn pwobabilite a zanmi m, n ap pote l ba ou jan l ye a. N ap pote l ba ou jan l ye a. Paske nou menm nou pa fè rezèv anyen. Jou ke ou wè bagay yo pase mal ou mèt konnen nou menm nan team Super Wa Loto nou pase mal tou paske pou ki rezon? Paske sa w wè nou ba ou a zanmi m se li nou fè. Èske w konprann? Ou kapab wè 52 ki tonbe pa 81 sa se youn nan maryaj ke nou te kwè ki ta sipoze kraze bank. Ebyen tout yè w ap wè ke n ap fè maryaj sa. M kwè nou fè 3 tiraj avèk maryaj sa ki se 52 pa 81. Ebyen nou pa t janm gen chans pou n te tonbe sou li dirèk. Ebyen kou nou kite l maten an la. Malgre nou pa jwe avèk 52, nou pa jwe avèk 81, ebyen yo ban nou maryaj la. Pim nan Florida. Sa vle di bòlèt la li menm, li bay posiblite a lè l vle. Èske w konprann? Paske lè w ap swiv yon amatè zanmi m, dèfwa gen moun ki vrèman, vrèman entèlijan, ki aprann eta de bagay avèk yon amatè, ki kapab genyen nan yon boul san amatè a pa afiche l. Men gen moun ki p ap fè l. Paske mwen menm 52 81 m te gentan ap tann pou m jwenn yon pwobabilite pou li nan yon lòt jou. Èske w konprann? Paske w ap gade pou tiraj ke yo bay yè swa a, pa t gen pwobabilite ditou, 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 ditou. Malgre m fè tchèk, m fè analiz tout jan, m pa t wè 52 81 parèt. Eskize. M pa t wè 52 81 parèt. E pou rezon sa a, nou pa jwe avèk li. Ebyen, yo ban nou l pandan nou kite l la. Sa vle di, gen yon bagay k ap fèt. Èske w konprann? Ebyen, pou sware a la, nou pral frape yo avèk 2 grenn boul ki trè pwisan. M kapab di tout moun k ap swiv Super Wa Loto aswè a la, pran chans nou nan 2 grenn boul sa yo ki gen posiblite pou tonbe pou sware a. 100 pou 100. Ki gen posiblite pou tonbe. M pa di w al pran eskont. Si w pa gen kòb, fè silans, ret nan ou menm. Paske kòb ki pa pou ou pa jwe bòlèt. Depi w wè kòb la nan men w zanmi m, li pa pou ou, se yon kòb ou ta pral bay, se yon kòb ki gentan gen pwogram sou li w al jwe bòlèt, se yon kòb ki pèdi, ou pral travay pou remèt li. Sa e klè. Sa e sistèm bòlèt la l ye zanmi m. Paske pa bliye bòlèt la li menm gon yon pati ki dirije l. Bòlèt la se pa yon bagay vay ke vay li ye. E sa k fè ou gen dwa wè ou menm, ou gen dwa jwe yon boul nan maten, epi nan aswè ou di, a, m pèdi maten an la, m p ap rejwe. Epi boul la tonbe pim. Ou di si w te konnen. E konsa l toujou ye. Bòlèt la gen sistèm pa l, li gen dirijan pa l. Aprann sa nan bòlèt. Ebyen, n ap gade pou New York, yo ban nou 482 pou New York. Yo ban nou 482 epi 46 ki tounen, ke nou te kraze l yè. Yè nou fann 46 64. Ebyen maten an la li tounen li fè dezyèm lo epi yo kole 45 ki tonbe yè ki tounen ankò. Yè yo ba w 64 45 oubyen 64 54, yon bagay konsa, m pa raple m egzat. M ka raple m li la wi. Paske se toujou menm kay a, se toujou menm ti Sipè Wa Loto a k ap travay. M ka raple m li la. Ok. Yè yo te ba w 64 45. Ebyen maten an la yo ba w 46 45. Sa vle di kisa? M pa konnen l. Epi pou Florida yo ba ou 552, boul ki fè m soufri anpil, ki manje kòb mwen anpil, ki se 52 pa 81. Epi yo ba ou 09 81. Wè 45 ki tonbe a, Malgre m t ap bay li, m te bay li, m bay li, m kwè pandan 2 tiraj, m te jwenn kontwòl sou 45. Epi yè, m pa jwe avèk li, li tonbe. Epi maten an ankò, li retonbe. Pou ki rezon maten an la, m te vle retounen avèk 45, malgre m te wè l te fè twazyèm lou, se paske depi w wè 9 pwen pa tonbe nan dimanch, li pa tonbe lendi, li pa tonbe madi, li vin tonbe mèkredi, ou mèt kwè m zanmi m, y ap retounen ba w menm boul sa jan l ye a. Paske pwent, pwen, m p ap di pwent non, pwen, pwen, pwen yo zanmi m, yo gen jou yo, yo gen dat yo. M gen pou m fè yon videyo konsa pou nou wi, pou n aprann kèlke bagay. Lè w wè yo ba w 9 pwen nan jou sa yo, ou mèt konnen menm pwen sa ap retounen. 9 pwen toujou tonbe le lendi souvan. Depi w wè yo pa ba w le lendi, yo pa ba w le madi, li tonbe mèkredi oubyen jedi, menm pwen sa zanmi m, tankou 9 pwen. M pa ka di nenpòt pwen non, se 9 pwen. Paske se 9 pwen k konn jwe nan jou sa yo. 9 pwen. Lè w pran 81, ou pran 63, 36, ou pran kisa ankò, 09, 90, ou pran 45, èske w konprann? 54, se 9 pwen. Boul sa yo se boul yo k toujou tonbe le lendi, madi. Lè w wè yo pa tonbe konsa zanmi m, yo al tonbe nan jedi oubyen nan vandredi, menm boul sa w kapab rejwe l ankò paske l ap retonbe. Menm lè w te wè l fè premye lo, li gen chans pou l tounen fè premye lo ankò paske li pa t tonbe nan lè pou l te tonbe a, ebyen y ap ba ou l youn dèyè lòt. Sa s on poul. Pran kaye w oubyen fè rechèch, ou gen tiraj rapid sou telefòn ou, kòman yo rele aplikasyon sa, tiraj pa w oubyen tiraj rapid, kote ou kapab jwenn tout boul New York, tout boul Florida, ebyen ou genyen l, al fè rechèch sa zanmi m, w ap wè rezilta. Depi w wè 9 pwen an pa tonbe li lendi, le madi, ebyen al ba ou l mèkredi oubyen jedi zanmi m, ebyen 9 pwen sa zanmi m ou mèt rejwe l ankò menm lè ou te wè l fè premye lo, rejwe l ankò, sa s on poul Super wa Loto ba ou. Aprann sa. Ebyen nou pap rete twòp, nou gen premye grenn konminezon nou ki se 19 pou sware a, ki s on boul ki trè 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 pwisan pou sware a la, ki se 19, e answit nou genyen 65. Ebyen zanmi m, se 2 grenn boul cho sa yo nou pote pou ou pou sware a la. Si nèg yo pap fè dezòd, nèg yo pap bay pwoblèm, nèg yo vle yon moun patisipe nan tiraj la, ebyen 2 grenn boul sa yo ap ateri. Epi loto a li menm, li pwobab pou l tonbe 819, 865, 819 oubyen 865. Sa se 2 grenn boul. 2 grenn boul nou genyen ki plis pwisan pou sware a. 19 65. Atansyon. Ebyen pou maryaj zanmi m nou genyen 19 pa 65 ki trè pwisan pou sware a la, 19 pa 65. Epi nou kapab kore grenn boul sa tou ki son trè bèl boul pou sware a la. Jodi an 2, wi. Ki son trè bèl boul ki se 10. 10 01. Ki son trè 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 bèl boul pou sware a. 10 01. Maten yo ba nou 82. Ok, 46 45. Ann avanse. Nou genyen 10 01 ki son trè bèl boul ou kapab kore l. Ebyen, ban m tou ba w loto a paske sa rive nou souvan. W ap wè maten an la nou fon Maten an yo tiye nou nan loto 3 pou yon pwen. Kote ke nou bay 483, ebyen yo ba nou 482 pou yon pwen. M gen analiz ke m konn fè, m konn jwenn boul ke m wè pi pwisan an, li pwobab pou yo mwens 1 ladan l, ebyen maten an m pat jwenn li, e sak fè m ba mwens 1 pou m te ba n 82, 482 mesye, nèg yo kraze nou maten an. Ebyen ou kapab fè loto sa zanmi m, ki se 810. Epi 10 sa zanmi m, ou ka akonpanye l pa 65 kòm maryaj. Ebyen zanmi m, nou pap rete, se konsa nou te vini pou nou te ba w 2 grenn boul ki pwisan. Ebyen, nou pap rete, nou prale, n ap ba w yon ti zoom sou boul yo. Nou ba w yon ti zoom, Pa bliye boul Sipè Wa Loto pa dòmi deyò nenpòt kijan zanmi m. Depi w konn swiv nou, w ap konn sa m ap di an. Depi w konn swiv nou, w ap konprann mwen. Epi si w poko abòne zanmi m, pa neglije fè sa, se abòne, like, pataje zanmi m. Lè w abòne, peze ti klòch notifikasyon an, anrejistre Sipè Wa Loto sou telefòn ou, epi chak videyo n lage w ap wè l monte ba w, epi w al fè kòb byen rapid. Jodi an ki se 2 mas. Pou sware a la, m swete tout moun jwe ak konfyans. Demen si Dye ve pou n leve avèk kè kontan. Ok.